Zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen gen kèk jou m pa poste, jodi a la mwen deside mwen pral netwaye yon poul di. Sa nou rele nan kilti nou lakay, poul peyi. Nou menm nou pa konn sa yo mete ladan l, yo di se poul di. Poul di sa lè w ap netwaye l, gon fason ou netwaye l. M ka netwaye l yon fason ou menm ou gen fason pa w ou netwaye l. Mwen menm, mwen pran inisyativ pou m netwaye l paske ou ka marye lakay ou, ou ka gen tout sa w gen lakay ou, pafwa bagay yo rele w manje a, gen moun ki poko konn fè manje a, menm ke w marye, menm ke w plase, gen moun ki poko konn fè manje. Ann ale ansanm avè m pou n al wè kòman mwen menm mwen pral netwaye yon poul. E fasil, li pa difisil. Se gen de bagay lè w aprann li, li ede w a fè manje w la pi rapid e yon moun ap manje l. Nou konprann? Ann ale ansanm avè m pou n al gade. Yes zanmi m yo, lè m ap netwaye yon vyann, mwen toujou pran le swen pou m prepare yon dlo avan mwen netwaye vyann nan. Dlo sa, mwen mete l nan yon veso, mwen toujou mete sitwon ladan l, mwen mete sèl ladan l, epi mwen mete vinèg. Poukisa mwen prepare dlo sa? Gen moun ki konn netwaye yon vyann, lè y ap netwaye vyann nan, yo mete yon ji sitwon oubyen yon ji zoranj kèlkepa oubyen nan yon kòp. Apre sa, lè yo fin netwaye vyann nan, lè y ap prepare l, yo mete ji sa a ladan l. Men mwen menm, mwen prepare dlo a, sitwon, sèl, vinèg. Lè m fini netwaye vyann mwen, kounye a la, mwen lave vyann nan. Lè m fin lave l, mwen mete l nan dlo sa a. Dlo sa a pèmèt ke vyann mwen gen asid, li gen sèl. Paske ou menm sa depan kantite sèl ou mete nan manje sa, ou menm k wè m vide l konsa, m pa pral mete sèl ankò. E m pa met anpil ke sa. Kamera gen dwa montre w m met yon pakèt, men m pa met anpil ke sa. Lè m pran vyann mwen pou m netwaye, mwen, w ap wè kouto sa ki nan men m nan, kouto sa li file, e si m ap netwaye vyann avè l, fòk mwen veye men m. Kounye a la, mwen pa ka fè rapid jan m rapid, jan m rapid, m pa ka fè rapid, paske li file anpil. Donk, w ap wè se pwent kouto a m pase, paske li se yon kouto, depi w jwe avè l, l ap pran dwèt ou avan w fini. M pa ta renmen sa. Donk, w ap wè se ti pwent kouto a mwen pran e mwen pa manje vyann avèk po. Mwen toujou retire po yo. Men kouto sa, gade, lè w ap retire po yo, se koupe li koupe po a, li pa ka rache l. Piske li pa ka rache l, mwen menm pran yon lòt kouto, kouto sa pa file, gade, w annik pase l rap. Li fini, li retire po a. Ou mete po a yon kote. Gen moun ki manje vyann avèk po, pa gen pwoblèm, ok? Gen fanm mwen konnen ki ap netwaye poul, yo toujou kite bouda ladann. Mezanmi, silvouplè, gran paran nou yo, yo pa t janm te retire, yo pa t janm te kwit poul avèk bouda. Pa t kesyon se yon poul etranje. Tout gen bounda. Bounda rele bounda. Moun nan fin netwaye vyann nan, ou wè l tou kite bounda ladann. M pa konnen poukisa. Si w fè l, di m poukisa. Menm zizye ankò, ou konn achte yon zizye nan men, nan yon store. Ou pa wè l gen chemiz sa ladann, paske granmoun yo di m se yon chemiz li ye, fòk mwen retire l. Gen de fwa ou konn ap manje zizye a, paske w achte l nan store a, yo retire tout. Non, li konn gen nenpòt demi douzèn a douzèn ki tou konsa, ki gen chemiz li sou li, ou pa retire l. Fòk ou retire l. Nan zo do poul la, tankou lè n achte yon manje etranje, ou tou wè zo do poul la gen tout kras yo anndan l. Men nou menm Ayisyen, yo toujou di nou, fòk nou retire l. E lè w retire l, lè ou byen asezone poul sa, poul sa byen kwit, ou wè l gou. Men achte yon poul etranje, li gen tout ladan l. Donk, ann chanje bagay yo. Donk, sitwon, Gen moun ki netwaye l avèk zoranj, mwen m pa konn depi kilè m netwaye yon vyann avèk zoranj. Sitwon, ou pran sitwon an, ou byen fwote poul ou. Gen moun yo menm se 4 kanpe menm jan avèk yon etranje, m ka konprann ou gen dwa prese. Mwen menm m konn bay l prese tou, men m ap fè le nesesè menm jan avèk ayisyen an. Ou foubi vyann ou, foubi vyann ou, foubi vyann ou, foubi vyann ou jiskaske ou pa kapab ankò, ou wè vyann nan gen yon lòt koulè. Byen ke yo di nou menm ayisyen nou retire tout nanm vyann nan, nou pa gen pwoblèm, men vyann nou yo toujou pi gou. Donk ou byen foubi poul ou, si se a zoranj oubyen a sitwon, m pa konn a sa w ap bagay li a. Kounya la, mwen menm lè m fin foubi vyann nan, mwen pran yo, mwen rense yo. Lè m fin rense yo, mwen mete yo nan dlo mwen te prepare deja a. M pa konn si nou wè sa. Nan dlo mwen te prepare deja a, kounya la mwen mete poul mwen. Kounya la, lè m fin mete poul la la, se si m pa retire l sur le champ, mwen kite l repoze nan dlo sa. Lè m fin kite l repoze nan dlo sa, kounya la mwen fè yon lòt dlo, m met yon ti sèl tou piti ladan l. Apre sa, mwen mete yon ti pèsi, si m genyen, si m pa genyen tou. Pèsi a gentan nan lòt sizàn mwen pral mete yo wi. Kounya la, mwen chofe dlo m, lè m byen chofe dlo m kounya la, m mete poul mwen. M vide dlo cho m sou li, lè m vide dlo cho m sou li, kounya la tout vye sant ki te nan poul la tout ale. Gen moun, gen lòt nasyon ki pa chode vyann. Se nou menm Ayisyen ki chode vyann paske nou jije ke sant lan prale. Èske w konprann? Kounya la, hey! Nou pral pase nan manman penba a. Mwen menm lè m ap netwaye vyann mwen, sa se ten, an poud ten mwen fè yo, sa se manman penba jiwòf. Mwen pa sèvi a pat tomat, mwen met timerik. Sa se poud galik. Sa se yon poud etranje. Mwen fè tout bagay yo, mwen blende yo ansanm. Mwen gen yon ti adobo. Mwen gen Haitian sizàn, good Haitian sizàn. Èske nou konprann? Lè fini, mwen mete tout sa yo nan manje a. Mwen pa mete poud galik la, mwen mete fresh galik pito. Mwen mete yon ti adobo ki pa anpil paske mwen te mete sèl deja. Mwen mete anpil turmeric ladan. Konprann, mwen mete anpil turmeric ladan, guys. Konsa m manje, m manje turmeric anpil. Donk, sa se jiwòf, mwen fè l fè poud pou m fè manje ansanm avè l. Se yon bagay mwen manje anpil, jiwòf. Sa se poud, yon pakèt poud ki ansanm la. Genlè fò m ta fè yon videyo pou m eksplike nou tout poud sa yo. Sa se epis pa nou an, nou menm Ayisyen. Ou konprann? Donk, se konsa mwen fin netwaye l, mwen mete l sizàn. Lè fini m repoze l. Èske w konprann? Donk, nou menm Ayisyen nou konnen nou the best. Donk, nou fè efò. Ou menm, si ou pa t konn netwaye vyann ou konsa, di m kisa w konn fè, ok? Yeah! Èske nou wè fasil, ou wè se goute m ap goute la a? Ou menm ki t ap gade videyo sa mwen di w mèsi, ou te pran tan w pou gade videyo a. Si ou wè videyo sa, ou aprann yon bagay de li, yon bagay ou pa t konnen, ba li yon like. Abòne ansanm avèk chanèl la pou nou ka fè plis videyo pi souvan.